Adorable Père, Créateur des cieux et de la terre, ou menm ki abite kote k pi wo ki egziste. Bondye pa nou an. Bondye Abraram nan, Bondye Izarak la, Bondye Jakòb la. Men nou nan prezans beni w an se saba, reponn a konvokasyon ke w fè nou pou nou vin ofri yon kilt dadorasyon. Men nou vini, eta nou pa bon. Se sa k fè nan minit sa a, nou mande w de gras. Pa antre an jijman kontre nou pyès, padone peche nou yo, fot nou, inikite nou yo, e aksepte kilt dadorasyon sa a ke nou vin ofri. E pèmèt ke lè nou sòti la, nou kapab sòti edifye a sali. Nou priye w konsa, o non de Jezi. Amèn. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Si yon moun pa wont pou yo rele l pwotestan, di béni soit l'Éternel. E Advantis de nos jours pa vle yo rele yo pwotestan. M toujou renmen di l nou tout se pwotestan, pa vre? Son sèl legliz ki pa pwotestan e katolik. Paske pwoteste nou tout ap pwoteste. Amèn. E lè nou anvi di mon âme bénit l'Éternel, ouvè gòj ou, di mon âme bénit l'Éternel. Yes. Fò nou pa pè di sa. Amèn. Jodi a, e nou gen yon mesaj spesyal. Un message spécial. L ap parèt on ti jan difisil pou sèten, e l ap parèt fasil pou sèten, men nou pral etabli de ou twa kondisyon k ap rann li fasil pou tout moun. Byen avan nou kòmanse, Thank you. Yes. E premye kondisyon an, n ap mande chak moun ki la a fè nou kado 35 minit. Nou konnen depi m parèt devan la, nou konn ki 35 minit m mande. Amèn. 35 minit. Nou pa pral ranmase kòlèg, gen defwa nou konn ranmase l, n ap nèke kote w chita a, just pran telefòn nan mete l sou kote w, mete l sou mute epi mete l sou kote w. Sa vle di depi l nan men w w ap anvi fè yon ti gade. Epi yon mesaj tonbe, yon lòt bagay, yon ti moman w distrè, epi w pèdi fil sa k ap di a. E sa m konnen sa se plan enmi an. Menm si nou pa wè l, gen moun ki pa dakò l, kwè m si w vle, enmi an ap travay. Se yon bon zouti, li itil, men li ka fè w detounen lavi w, panse w, fè w pèdi tout fil sa k ap fèt anndan legliz la. Dezyèmman, pa respè pou la parole de Dieu, pa vre? Se pa lè pou n ap voye ni mesaj, ni ap li TikTok, Facebook, yon moun ki voye yon mesaj, nou mete l sou kote. Sa se premye kondisyon. Èske nou dakò avè m? Amèn. Dezyèm kondisyon an, nou konnen frè Mak, menm si apre sa m nan kont a madanm mwen, kote m chita, depi m wè yon moun ap dòmi, m rele w. That's it's me. Until m pa la ankò, e moun ap pale m mal lè m mouri, lè m kouche nan sèkèy la, di sa nou vle. Men pandan m devan an la, that's me. Se sa Bondye mande m pou m fè, m fè l. Amèn. E m pa nan kont a pèsonn si m fè l, konnen se ede m ap ede w. Amèn. Menm si l parèt yon ti jan gwosye, l parèt yon ti jan maledve, si m di frè Daseyis, tout moun gentan konprann se paske l ap dòmi, men kenbe je w ouvè, pa vre, pou m pa site non. Amèn. Lòt bagay, sa se kondisyon n ap etabli, m p ap preche. Nou pral devlope tankou se yon sijè. N ap li, m ap poze kesyon. Lè m poze kesyon yo, se sa k pral fè, m te di gen moun l ap parèt yon ti jan difisil okòmansman, paske l gen rapò a teknoloji. E gen moun l ap parèt kòmsi se yon bagay yo konnen deja. Men lè nou pran sa w konnen deja a moun ki pa konnen, nou reponn kesyon, epi n ap wè bagay la ap sòti smooth, byen fasil. Amèn. So nou bezwen asire nou ke tout moun ki la, lajenès kon granmoun, nou la, n ap swiv, nou patisipe. Amèn. Yes. Nou te li maten an. An nou pran yon minit priyè. An nou pran yon minit priyè. Céleste Père, Créateur adorable, mon fon ankò men nou nan prezans beni w pou al pale pou ou. Nou pa konn anyen e nou konnen se ou sèl ki kapab sèvi avèk nenpòt ki moun. pou voye mesaj, siyal ou vle a pou transfòmasyon kè nou. Sèvi avè m, padone peche mwen, e sèvi a nou tout ki la a. Bare lawout a ènmi an e pèmèt ke mesaj sa a ka jwenn chemen kè nou tout, nou priye w konsa o non de Jezi. Amèn. Yes. All right. Midi 24. Maten an nou te li ansanm. Je vous le dis, il leur fera promptement justice, mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi? N ap kite premye pati vèsè a, nou pral preche, ou di mwens nou pral reflechi sou dezyèm pati a ki se, Quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Te m kòmanse. M bezwen 3 granmoun nan bò sa a. Lè yo di quand le Fils de l'homme nan, kiyès y ap pale? Jezi. Ok, sa gentan fè m santi nou la. Amèn. Yo di lè Fils de l'homme nan vini, kilè l ap vini? Nou pa konnen. Amèn. Yo di lè l vini, èske l ap jwenn lafwa? Kisa lafwa ye? Kounye a, nenpòt moun la ka ban m yon ti definisyon. Selon Labib. Lafwa se yon fèm asirans, bagay ou espere, yon demonstrasyon, ou pa menm wè l menm, ou mande Bondye l, ou kwè l, se lafwa, pa vre? Mwen kwè ke Bondye ap geri, menm si doktè di pa gen lavi, mwen kwè sa se lafwa. Mwen kwè ke kay la ap peye kanmenm, menm si y ap revoke tout moun, sa se lafwa. Mwen kwè ke menm si yo voye tout moun ale, Bondye ap sere yon travay pou ou kanmenm, sa se la. Ok. Now, nou konnen, èske nou dakò avè m gen dè milyon de kretyen sou tout latè antyè? Amèn. Pou Jezi nan tan sa a di, lè l retounen, èske l ap jwenn lafwa? Èske nou kòmanse konprann sa sa vle di? Sa vle di, menm mwen menm avè w ki chita la, nou konsène. Si lè Jezi vini, nou la toujou, nou anndan pil la, èske l ap jwenn nou menm ki la, nou la pa lafwa, èske lè sa a n ap gen lafwa? Èske nou konprann kesyon an? Kesyon an pa vle di p ap gen moun ki gen lafwa non. Men tèlman gen moun k ap pèdi lafwa, Jezi poze yon kesyon, l mande, èske m ap jwenn lafwa? Sa vle di se yon kesyon jodi a chak advantis, chak manm legliz ki la, chak kretyen ki la ta dwe, menm si w bliye tout sa yo di nan sèmon an, pou di, hum! Sa se yon gwo bagay Jezi la di, Senyè, tanpri, pa kite m pèdi. Sa vle di la nan priyè nou, nou gentan jwenn yon lòt sijè pou priyè nou. Konbyen moun la konn ap priye pou n di Bondye pa kite m pèdi lafwa? Alelouya! Praise the Lord! Pa konprann paske w la a, ou konprann bagay yo ap bon, ap toujou kenbe konsa. Si w pa mande l nan priyè w, sa ka rive. Lè bagay la, lè w anfas founèz la. Nou li bèl tèks, e Daniel dans la fosse aux lions, etc. Sadrak, Mechak, Abednego, nou li istwa yo, nou konnen. Avèk lè w kanpe, ti pitit ou la a, nou wè Aurélie, epi w wè yo pral pann ou sou yon bagay dife, pou nèg ke di a bagay Jezi sa a, depi w di l yo p ap boule w, se lè sa a w ap konnen sou kisa w kanpe. Quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi? Ou di mwens, lè nou au pied du mur, se lè sa n ap konnen si nou se bon mason. Amen. Now, lajenès, m bezwen èd nou. Lajenès, m bezwen èd nou. Lè nou wè de premye mo ki, sa m ta ka di an woz, E avèk I. Lajenès, dabò. Ou di mwens kanpe la, poko lajenès, poko reponn. Konbyen nan granmoun yo ki konn sa sa vle di lè nou wè de lèt sa a nan minit sa a? Yes, Sè Frans leve men l. Gon dezyèm moun. E sa fè m te di ke l ap difisil pou enpe moun pase sa pa, li pa yon wont si w pa konnen. Se sa k fè Bondye enspire nou, nou fè sijè yo vin anndan legliz, pa vre? Ok? Donk depi nou wè sa, n ap wè l, yo li l an anglè, yo di AI. Men depi w wè AI, li gen yon siyifikasyon. Pa gen okenn lòt moun nan bò sa a ki konn sa l vle di ankò? Ok. Se de granmoun ki leve men. Gen yon twazyèm. All right. Gen yon katriyèm granmoun nan bò sa a, gen yon senkyèm. Lajenès, tradui pou nou Depi nou di AI, y ap pale de kisa? Artificial Intelligence. Ou ankò, n ap mete l an franse, entèlijans atifisyèl. Sa, se yon new teknoloji ki pran mond la, ki kouvri tout peyi nan mond la, n ap sèvi avè l lontan nou pa rann nou kont, epi kounya la ki vini, an bon kreyòl yo di, ki pran, k ap vale teren. An bon kreyòl yo di, sa vle di li kouvri nou, menm si w wè nou potko konn sa l vle di, entèlijans atifisyèl, an nou te mete l, te m desann nivo a ti jan pi ba toujou pou tout granmoun yo ka konprann. Lè yo pale de yon bagay atifisyèl, èske nou la? Sa a se yon flè k sòti nan yon jaden. Sa nou di l ye? Li se yon flè natirèl. Ou wè, lè nou manyen l, nou ka rache li, epi lè l kòmanse fini, l fane. Ay bagay sa Bondye fè a, pa vre? Li nati. Lè Lachin fè sa, ou mèt rache, ou lave l nan fab, 100 tan, 1000 an, menm pouri l p ap pouri, li se yon bagay atifisyèl. Donk nou konprann sa sa vle di natirèl avèk atifisyèl. Now, kòm n ap pale de entèlijans atifisyèl, sa vle di se yon bagay lèzòm fè. Èske nou la? Nou tout la? La a nou klè, mo a pa ba nou pwoblèm ankò. Anglè a yo di AI, Artificial Intelligence. Nou menm nou di entèlijans atifisyèl. Pa vre? Prèske menm mo a li ye an fransè kan anglè. Right. Kòm sijè nou jodi a se entèlijans atifisyèl, artificial intelligence, epi nou mete slash, nou pral devlope yon lòt ki rele SI oubyen SI. Kounye a, guess kisa m ta ka rele SI la? Ah! Sa se yon guess, nou pa oblije jwenn li. Piske nou pral devlope artificial intelligence, kisa n ta wè SI la ta ye? Kisa, sè Cassandra? Entèlijans espirityèl. Ann di yon gwo amèn pou sè Cassandra. So, lèzòm vin avèk made in China, pa vre, yo fè li, pa vre? Entèlijans atifisyèl, se yon machin, se yon bagay y ap fè. Bondye gen yon entèlijans li bay, se li nou rele entèlijans espirityèl. Donk, se de mo sa yo pral devlope jodi a, ki sijè jodi a. Èske nou la? La a nou pa gen pwoblèm toujou, pa vre granmoun yo? Ok. N ale la. Entèlijans atifisyèl e entèlijans espirityèl. Sè Cassandra sot jwenn li, nou klè e n ap avanse. Chèzami, bagay la kòmanse avèk nèg sa a. E l pa date jodi a non, menm si w wè nou pa konnen. Li date depi 1956. Lèzòm ap travay sou li, ou wè lèzòm, lèzòm ap travay, nou menm nou la n ap viv, nou pa konn sa k ap regle. Nan moun ki fèt nòtre jou la nou leve nou jwenn kèk kay, bon petèt moun kèk moun nan poko nou poko genyen. Gen moun ki parèt lakay yo lè y ap limen limyè yo nèk fè konsa. Yo bat men yo, pap, pap, limyè a limen. Se yon bagay ki konekte nan limyè a ak nan chanm nan, ki entèlijan, ki konprann siy nan, ki fè ke ou bat men w, nenpòt lòt moun gen dwa vini bat men l pa limen. Yo rele sa entèlijans atifisyèl. Nou leve nou jwenn rimòt televizyon nou, depi nou leve nou wè anpil moun pa konnen e ban m yon non nou konn rele dam nan televizyon an, nou rele n ap di l, n ap di l limen televizyon an pou nou. Alex, Alexa parèt tout moun di Alexa, turn on the TV. Epi nou wè vwa nou nèg di turn on the TV nou pa bezwen bouton wè televizyon an kap li limen. Di Alexa, shut off. Li kap, li etèn. Epi nou menm nou pa rann nou kont. Nou ret lakay nou, nou gen tanperati nou, n al nan sèlfòn nou, nou ka ap gade kay nou la a. Tout se entèlijans atifisyèl k ap travay. Men nou jwenn li, nou viv, nou mete nan mitan l, epi nou pa konn sa l ye, nou just ap jwi l. Men jiskaprezan, yo envante l, se bon bagay. Pa vre? Jiskaprezan se bon bagay. E nèg sa a depi an 1956 se li ki te bay kou danvwa a, ki di li pral li rele John McCarthy, li pral Yo pral fè de machin, e yo rele AI la yon syans, an engineering of making intelligent machine. Yo pral fè de machin entèlijan. Se sa k fè nou rele l atifisyèl, yon machin, yon aparèy, yon konpitè yo pral fè l entèlijan. Nou pa wè sa twouve dwòl? Entèlijan se bagay ki sòti la, pa vre? Nan lespri, sa vle di moun ki ka panse. E nèg la di li pral fè yon machin entèlijan. E yo fè yon gwo kou danvwa, syantis yo dakò avè l, yo lanse l, epi bagay sa a, depi 1956, nèg yo ap reflechi, yo kòmanse fè kèk ti bagay. E lepli souvan, bagay sa yo, yo kòmanse fèt anndan lame a, yo sèvi avè l, nou poko menm konnen. Lè nou rete konsa, nou leve, ki moun ki janm poze tèt yo kesyon? Nou chita nou gen yon sèlfòn nan men nou, nou rele yon moun ann Afrik epi nou chita nou kwaze n ap souri avè l, n ap gade l, n ap gade koulè plant yo jis ann Afrik. Pa gen yon fil ki relye, pa gen anyen ki konekte, epi nou just jwi l. Tout sa, se dèzòm ki panse, yo fè de bagay ki bon, epi nou sèvi avè yo, men nou pa rann nou kont, pa vre? Nou vin abitye avè l. Lè nou tèlman abitye avè l, nou pa menm rann li kont si se yon gwo mirak. Se yon mirak, se yon gwo bagay. Nou vwayaje, nou moute yon avyon ki pran 300, 400 moun, gen ki pran nenpòt 600 menm. Avyon vole tankou yon zwazo. Li rale konbyen, 5 èdtan, 10 èdtan nan wout, si w al ann Afrik, 16, 20 èdtan. Epi nou wè se yon tikè nou peye, nou nèke moute avyon, nou desann. Moun ki sonje Bondye yo, lè anvan yo moute, yo di yo, Senyè, pa vre, Sè Jemèl? Yo lapriyè, epi kou yo desann, yo bat bravo pou pilòt la, oubyen yo di Bondye mèsi. Men nou pa janm poze tèt nou kesyon, ki kalte envansyon sa? Kouman avyon fè vole, eksetera. Donk tout bagay sa se de bagay de moun travay, yo reflechi pou nou, yo fè de bagay, nou nèke jwi. Èske nou la? Tout moun la? E nèg sa a, se li ki te bay kou danvwa a. Nan kou danvwa l vin bay la, vin genyen trè resamman, yon bagay ki trè alamòd, lajenès, amèn. Lajenès, èske nou konn sa sa ye? Èske yon moun ka ban m yon jèn ka kanpe di m chat GPT? Langaj sa granmoun yo nou pa konnen l, men li anvayi nou, men lajenès konnen l byen, nou pral wè. Chat GPT ki sa l fè? Lajenès, kanpe, an kreyòl, an anglè, an nou wè. Say something. Say something. Hein? Li panse, ok, Jamie li di, son pwogram ki nan konpitè, ki nan bagay rezo sosyo, ki panse pou ou. Sa nèg la te di a, l te di yo pral fè machin ki ka panse. Enben, pa definisyon, ok, nou pral defini l, Chat GPT. Nou pran premye lèt la, ki se lèt G. Lèt G a, alò chat la, premye chat la, mo sa a, se tèm lajenès genyen ki vle di pale, konvèse. Lè nou voye yon tèks ba yon moun, nou voye yon mesaj, li voye youn ba nou, nou rele sa kominikasyon, se li yo rele chat la. Donk nou gentan wè sa se youn nan bagay ki anndan sa moun nan envante a. Dayè se yon fi ki envante sa. E kounye a ki trè alamòd. Nou la? Kounye a J a, li kanpe an anglè yo rele l yo di generative. Kisa l vle di? La vle di li kreye bagay new, li panse menm jan a moun. Tande wi, machin nan panse menm jan a moun. On konpitè se yon bagay, nou mete chan an, lè Wilnick bezwen chan an, li peze yon bouton, chan an vin jwenn li. Lè Jemmy Aurélie met pwogram nan, lè l bezwen l, li jwenn li. Men kounye a, yo mete anpil bagay nan konpitè a, men kounye a konpitè a vin gen posiblite pou l panse li menm. Li tankou yon moun, li parèt yon ti jan dwòl, se sa ke m te di nou difisil. E nou pral wè jan reyèlman m ap detaye l pou nou wè ki kote lèzòm rive avè l. Yo fè yon machin panse. E lè yo kòmanse fè yon machin panse, nou kòmanse ap konprann, pa bliye tèks de baz nou, pa vre? M te di, quand le Fils de l'homme retounen, kisa? Èske l ap jwenn lafwa? Paske nou kòmanse wè ki kote lespri nou kòmanse oryante. Èske nou la? Hein? Paske gen bagay, nou gen moun k ap panse pou nou, donk se de pwoblèm lè w genyen, ou wè lajenès, nou konnen, te m fin avèk definisyon an, generative, li kreye bagay new, li panse menm jan avèk moun. Human like content. P a kanpe pou pre-train. Pre-train, li siyifi ke yo ba li enfòmasyon. Yo aprann konpitè a. Pa egzanp, lè yo bezwen konpitè a e anrejistre vwa yon moun pou li imite vwa moun. Paske aktyèlman, nou gen dwa wè yon moun nan televizyon ap preche. Nou wè figi frè Mak. Pawòl k ap di yo, se pa frè Mak ki di yo. Te m redi ankò pou nou. Te m di nou sa konpitè ka fè. Konpitè ka pran frè Mak. Nou nan YouTube, nou wè frè Mak. Nou wè kostim nan, nou wè bouch mwen ap pale. E s'il le faut, nou wè bouch mwen ap di pawòl la menm. Men, se pa mwen ki vin di pawòl la. Men nan ki nivo nou rive. Kisa yo fè? Nan definisyon an, yo aprann konpitè a. Yo pran tout mès frè Mak, lè l ap pale. Yo pran vwa frè Mak, yo fè konpitè a konprann li. Konpitè a etidye l, li konprann li, li konprann li, epi yo pran yon lòt bagay yo ekri, ki pa Labib, epi yo fè konpitè a li l. Epi yo imite vwa a, epi l sòti frè Mak k ap pale nenpòt lòt vye pawòl. Men kote teknoloji a rive. Se pou m di nou, teknoloji a ka fè bon bagay, konsa tou l ka fè, non, fò nou ansanm. Li ka fè bon bagay, konsa tou l ka fè move bagay. Ok. E nou kontinye, epi T a vle di transform. Chat, konvèse, dyalòg, G, generative, li ka panse, li ka kreye, E P, pre-train, yo ba l, yo ba l, tankou se yon elèv y aprann li, yo ba l enfòmasyon, yo moutre konpitè a kijan pou l obeyi, kijan pou l aji, epi T a, li kanpe pou transformer, yo di w konsa, describe the deep learning architecture it use to understand context in language. Kèlkanswa sa w ba li, kèlkanswa jan w ba li l, li ka mete l nan yon langaj, yo ka ba li nan langaj, li mete l ekri. Pa egzanp, ChatGPT, ou ka tape, ou mande l yon bagay, konsa tou, ou ka pale avè l, li tande w. Now, What? Oh, you can put something on the screen? Ah, Aurélie mande m l ap mennen w. Sa pa t nan mesaj la, Aurélie mande m. N ap pran yon 2 minit. L ap montre nou kisa eksperyans li fè avèk chat. Se pou yon fason pou moun ki abitye pran ti pasyans. M konnen anpil lajenès, nou konnen sa pa tèlman new pou nou, men pran ti pasyans pou lòt moun yo ka konprann. E by the way, pandan Jenny, pandan Aurélie ap chache a, wè, e pou m di nou, mwen menm m al download li sou telefòn mwen, lè m ap prepare mesaj sa. Pou m byen konprann li, e m pral di nou kisa m fè. Pandan Aurélie ap chache, mwen menm m al teste l. Èske n ap tande? Kòm Aurélie poko rive, pa vre? Alright, so kounye a n ap tounen nan mesaj la. N ap montre nou chat la, ou ka ale, ou mande l, ou poze l yon kesyon, epi kèlkeswa kesyon an. Kounye a m pral di nou kisa m fè avèk chat la anvan m vin preche la. M enstale l, m download, m mete nan telefòn. M gon moun ki rele m ki mande m enfòmasyon sou on 3 apatman, se 3 apatman? Li gen 3 floor, 3 etaj. L ap fè Okap, m pa ka ale, li bezwen konn kantite fil pou l achte, kantite bagay. M ale m di ChatGPT, m gen yon 3 floor story. M ap mete outlet, m ap mete sesi, m ap mete sela, m bezwen konn ki nimewo fil. Paske m se yon elektrisyen de karyè. M konnen, men m al mande l, ki nimewo fil m bezwen e ki kantite fil, ki longè fil m bezwen. Pandan m ap pale avè w la nan mwens ke 15 segonn, li brrrr, li di m ap achte tèl fil, tèl nimewo, m ap achte tan mèt fil, pa achte tèl fil, tèl fil pa bon, tèl fil, tèl gwosè, ChatGPT gentan ban m tout sa kantite fil m gen bezwen an, tout sa m gen bezwen pou kay la. Sa se youn. Sa pa fè nou sote toujou. M di ChatGPT, di m non yon legliz ayisyen nan Pokono. Li di m, legliz advantis ayisyèn de Mont Pokono. Ok, Google te ka reponn sa. Anvan sa, m di ChatGPT, ban m non 3 lidè nan legliz, ban m non 3 moun nan legliz advantis ayisyèn de Mont Pokono. Li di m, Doktè Christian Ekoto, pastè an chaj. Li di m, Elder Marc Henry Thomas is the head elder. M di l, ban m non twazyèm nan. Li di, pou rezon, kijan yo rele bagay sa ankò? Pou privacy, Moun sa yo se moun prive yo ye, yo p ap bay non. E pa konnen, pa konnen vre non. Men, kòm ansyen an se yon ansyen k an chaj, li di e de moun sa yo k ap dirije legliz la. Chat GPT. Sa se yon ti bagay mwen fè pou m te fè yon ti rechèch pou m di nou kisa l ye. Ok? Kounye a n ap avanse avèk mesaj la. All right. Premye la. Ok, nou la? Mèt ale? Ok. Now, an nou kòmanse pale de kèk bagay bon. Ke nou pa bliye nou nan artificial kisa? Entèlijans. Entèlijans atifisyèl. On entèlijans ke yo kreye. E nou di machin nan ka panse. Yo fè on bagay. Yo kòmanse fè bagay, yo fè, yo kreye, yo gen deja, yo gen 5 kalte linèt pou moun ki pa wè. Nan linèt moun ki pa wè yo, gen youn avèg la gen dwa mete l epi l ap mache l al just mache. Yo di a gon mikwo devan w nan la, gon chèz woulant devan w nan, gon wòch pa fè adwat, gon twou la, linèt la ap di avèg la, avèg la pa wè men linèt la pale avè l epi l mache. Sa se bon bagay. Amèn. Èske l pa itil? Bon, ki moun la ki ta pèdi lavi, ki ta konn l ap jwenn linèt la ki pa pral achte l? Èske gen yon moun la ki pa pral achte l, ki pa di, oh, se Satan ki pa achte l? Oubyen eta pitit ou mande li padon pou pa wè, ou jwenn linèt la, bon, li yon ti jan chè toujou, ou konprann, men, si w gen mwayen yo ba ou l, mwen m pa kache di w, m pa wè lè pou madanm mwen ban m yon kado, m vle achte l. Pa pou avèg la non. Paske gen youn, non, I love, I like technology. Gen youn e 300 dola sèlman cheri. Non, m pa pale sa non, pa avèg la nan 5000 konbyen. Gen yon linèt ki vann 300 dola. Ok, li menm, menm artificial intelligence la, ou mete l nan je w, ou kanpe lakay ou, ou di AI, kisa w wè m ta fè pou kay la vin pi bèl? M ba w garanti nan 15 segond, li di w etire rido sa a, mete tèl koulè rido, chanje koulè a, fè sa, fè sa. Linèt la gade kay la, linèt la di w men sa pou w fè anndan kay la, li wè tout sa k manke. E gen temwanyaj sou entènèt la ke gen de moun se de sa yo viv. Si m ta bay lajenès pale, nou ta tande zen. Paske kounye a la, lajenès se sou bagay sa sèlman yo chita, yo pa menm reflechi ankò. Tout sa yo gen bezwen. Gen yon moun la, travay li ba l yon pakèt bagay pou l ekri, li tape, epi l ale, li di ChatGPT korije pou mwen. Lè l gade bagay la, ba l gade yon tèks. Woy, bon, m t ap bliye sa. Bon, te m bliye moun sa. Mwen di. Anvan m vin preche la a, mwen di ChatGPT, mwen bezwen yon mesaj m pral preche sou lafwa, m bezwen yon mesaj 10 minit. Konsa, sa jan w wè m di a, m di, e m pa ekri non sa, m pale. M di m bezwen yon mesaj 10 minit sou lafwa. Tande a wè se de, li kòmanse pa defini lafwa, li di m 1 minit. Li pran Ebre, li di m la foi vient de ce que l'on entend bagay. Li ban m vèsè, li di m men kote w jwenn lafwa, se yon fèm asirans. Li ban m tout detay. 1 minit. Li di m entwodiksyon. Li ban m yon dezyèm faz. Li di men lafwa se yon bagay pratik. Ou espere l, men fò w mete l an pratik. Fò gen aksyon. Li kòmanse bagay. Lè fini, li ban m tout sa m ka di nan sèmon an, epi l tire konklizyon, li moutre m 10 minit, nan mwens ke 10 segond, ChatGPT ban m on mesaj plen, byen chita. Men tout sa artificial intelligence ka fè. M pa pale de aparèy, monte avyon non, m ap pale sa l ka fè. Pa vre, sè Jemèl? Donk, nou kòmanse wè, an bon kreyòl, chèzami, nou mele. Èske nou mele? Bagay yo itil, men nou mele. Alright? So, m al fè eksperyans. So, sa vle di, lontan ou konn chita nan yon legliz, ou renmen yon pastè, pastè a vini, li fè yon bèl mesaj. Nèg la gen dwa espirityèlman zewo. ChatGPT ba l yon bèl mesaj, paske konpitè a p ap fè erè. Konpitè a jwenn tout tèks ki chita a sa w vle a, li ba ou, tou ekri, nèke vin chita, epi nèke beng! Nèg la mete zèl li preche, pou di, wou, predikatè sa ou renmen l, si w pa t konn labib ou menm, kèlkeswa sa l ba ou, nèke vide, ChatGPT oubyen Artificial Intelligence. Men nan ki nivo, e sa mwen di teknik, medikal, ou malad ou poze l kesyon, lopital ou poze l kesyon, w ap fè manje ou poze l kesyon, ranje kay ou poze l kesyon, Ou pral poze blòk, poze l kesyon, nenpòt sa l ye a. Lekòl, kèlkeswa sa l ye a, sa k pou, sa l pa ka fè a pa egziste. Sa se nan nivo machin nan ye. Now, n ap avanse. Nou pale de linèt, sa yo fè nan linèt yo, pa vre? Donk gen linèt pou avèg, nou pale de linèt ki ba w ou ka mete, m te di nou e sa m ta renmen genyen an. E linèt sa a tou, w ap mache, epi w di, picture, ou di fè foto. Ou pa bezwen peze manyen linèt la non. M nèke gade Darius la, m di foto. Linèt la klak, klak, linèt la fè foto, apre ou ka al gad foto w, al anrejistre foto w, linèt la ka fè foto kèlkeswa kote w pa ye san w pa bezwen manyen l, peze l anyen, just pale avè l. E linèt la pa gen lòt bagay, li pa gen gwo bagay. Se yon linèt jan w wè linèt la nan je sè Frans la, wè yon linèt nòmal. Men sa a se pou avèg la. Lòt la pi senp toujou. Ou wè sa parèt yon ti jan pa avèg la. Lòt la pi senp toujou. Ou pa wè anyen, ou pa wè kamera, ou pa wè anyen. Epi linèt la gade, lè l fè yon foto, se bagay ekstraòdinè. Tout sa se entèlijans atifisyèl. Now, n ap avanse. On lòt bagay yo envante ankò. Youn rele eye tracking, lòt la rele BCI. Te m devlope pou nou. Eye tracking nan, gen yon bann moun ki paralize. E gen yon maladi yo rele MS. Moun nan tout muscle li, tout mis li, anyen pa mache. Li just kouche, yo rele yo tankou son moun ki vegetable, ki just kouche. Li pa ka leve men l met nan bouch li, li pa menm konnen brenn li pa menm ka di l pou ba l manje a pou l manje. Anpil nan moun sa yo se e nan machin yo ba yo manje. Ebyen, gen teknoloji, artificial intelligence, yo pran moun sa a, sa nou rele eye tracking nan, n ap pran sa an premye, yo pa fè l okenn operasyon. Yo just mete de kamera, de bagay yo mete nan konpitè a, yon pwogram, yo ajiste konpitè a avèk zye li, e yo fè, li bezwen bay konpitè a lòd. Li gade, konpitè a gentan konprann, li vire je l konsa, konpitè a entèprete, li di l, si l bezwen enter, li di l fè yon rechèch, epi l fè enter, li gen yon nonb de segonn si l fè sou bagay la l ap gade a, epi konpitè a fè rechèch la pou li. Donk avèk zye l, yo rele l eye tracking. Konpitè a etidye zye l, yo set up li, epi yo fè yon bagay ki rele, m bliye non an, lè yo gen yon machin, yo balanse machin nan, yo balanse machin nan, e si m jwenn mo a ankò m ap di nou li, epi jiskaske machin nan adapte a zye moun nan, epi moun sa k paralize a, si l chita, li ka chita devan yon konpitè, mwayenn nan l kapab, epi l nèke avèk zye l li fè sa, epi w wè konpitè a wè mas la. Tout sa w ta wè, jan w wè ti bouton sa a, si m nan konpitè wè, ou pran mas la, w ap vire, ou peze sou mo sa a, je l ka fè tout sa, avèk je l li bay konpitè a lòd. Now, yo rele sa eye tracking. Men gen yon lòt nivo. Pa bliye, pandan m ap di nou sa, m gen yon fanmi m. Di kote Georgia, Georgia, bon jan fanmi m ki genyen sa enstale, ki fè MS ki genyen enstale. Tout sa anvan, pandan m ap prepare mesaj la, mwen rele, m mande fanmi an kesyon, pa vre? E kòm m sou YouTube, gen bagay m pa vle di. E yo enstale l pou li, yon jèn moun, jèn, trè jèn moun, ki petèt poko gen 40 an, epi gen maladi a, epi li menm, li ka kontwole konpitè li, li ka fè sa l vle nan konpitè l. But now, maladi a vin pi dejenere. Kounye a la, paske gon kote ou ka rive gen moun ki fè MS ki kouche epi je a fèmen nèt. Ki kouche, m konnen pitit, m konnen on sè, on zanmi m Boston ki nan eta sa a. Li menm, sa k fè w konnen l pa mouri e paske ou wè poul li la, souf li la. E l gen zan konsa. Donk, sa pa itil anyen, se just kouche, pa vre, sè Jamet? Epi, se nèke met manje nan tib, se ede yo ede l fè tout bagay, li pa gen, li pa ni pale, menm ouvè je l, ni ri, ni anyen. Now, teknoloji a al pi lwen, kounye a yo fè yon bagay, e nou pral wè kiyès ki envante l, pa bliye nou toujou nan entèlijans atifisyèl ou ankò artificial intelligence. BCI la, se li yo fè, y al fè yon operasyon. Y al nan bò sèvo moun nan, anndan sèvo moun nan, yo enstale yon pils elektwonik. Èske nou la? Yo enstale yon pils elektwonik. Kounye a, pil sa a fè li menm nan panse l, li ka konvèse avèk konpitè a. Kounye a, se pa je l ki gade. Kounye a, l panse yon bagay, li panse a ouvè konpitè a, konpitè a ap klik. Li panse ale fè enter, li panse fè yon rechèch, oubyen yo itilize l pou l ka pale avèk moun. Malad la di, mwen swaf. W ap wè, si te gen tan m t ap pase imaj ou t ap wè, li l ale sou klavye a, epi nan lespri l, li tape swaf, alò, m di an anglè, si se an anglè, se si genyen nan fransè tou, eksetera. Epi konpitè a di swaf, donk kounye a gen yon moun ki gade ki wè malad la di l swaf. Li konnen pou y al pran dlo pou li. Donk nan panse l, li pale a konpitè a, sou ekran konpitè a, konpitè a ekri sa l vle di a, epi fanmi an al ba l swen. Entèlijans atifisyèl. Men sa mande yon operasyon. Fanmi sa a m gen Jòjya a, li anliy, lè m di anliy nan, gen moun ki ofri tèt yo volontè paske se yon teknoloji y ap eseye, se Elon Musk ki vin avè li, li menm li ofri tèt li, alò fanmi n, paske kote li a li pa ka fè anyen, fanmi n konnen gen teknoloji, alò fanmi pa m, y ale, yo enskri l, sa vle di l sou lis la a, pou yo rele l pou y al enstale chips la nan tèt li. Paske toutotan w gen yon moun, ou ta jwenn yon jan pou ba l lavi, pou fè yon travay, kiyès la k p ap fè l? But now, lè chips kòmanse nan tèt ou k sèvi a entènèt, e nan tèt ou, nou gen pati lafwa, nou gen pati chante, nou gen pati lang. Nou pa konn kisa chips la ka fè, kisa yo ka fè, paske si yon bouton ka kontwole sèvo a, kontwole, konsa tou yo ka fè w pèdi lafwa tou, pa vre? E yon lòt bagay m bezwen nou wè, lè Jezi di, quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi? Èske w wè, kou moun nan malad, ou konnen gen sa a, gen konpitè a. Kounye a, ann di bagay sa ta vin 200 dola. Ou konnen gen 200 dola, yo pral mete yon chip nan tèt li. Kiyès ki pi fasil, rele legliz la, priye pou wè si Bondye a fè l tounen, oubyen al peye 200 dola pou yo mete chip la? An nou onèt. An nou onèt. Hein? Ok, konbyen moun ki di priye? N ap priye. Gloire à Dieu, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. M p ap goumen avè nou, paske toutotan, toutotan e poko pitit ou ki kouche, ki imobil, ki pa itil anyen, epi yo di w men sa w ka fè ki ka fè l ka pale avè w, lè sa a w ap konnen kisa w ap fè. Men m pa kont nou, gloire à Dieu, béni soit l'Éternel, n ap kenbe lafwa, béni soit l'Éternel. Amen. Donk, e yo rive la. Jan m te di, se jennonm sa a, Elon Musk, yo di pou rive an jen la, nou an ki mwa? Nou an septanm, yo gentan mete deja bagay sa a nan tèt 7 moun. Sa vle di se yon bagay yo fèk ap. Now, men lontan lontan de sela, lè teknoloji sa fèk parèt, m te preche yon mesaj. M te ba nou youn nan bagay, paske m pa t vle mesaj la twò long pou m al chache tout imaj sa yo ba nou. Youn nan bagay ke yo fè avèk artificial intelligence la, paske ou wè lè nou leve men di n ap priye a, yo pran, chip la pa pou moun ki pa wè sèlman non, ki pa ka fè MS sèlman non. Ou gen yon paralizi k pran w, pye w pa ka mache. Se yon sèl pye a k bon. Yo mete yon chip la, yo mete yon chip nan pye a, yo fè sa a bay pye a lòd epi w wè pye a leve, pye a mache. Yo eseye l sou bourik deja, li mache. Bourik wi. Yo eseye l sou makak, wi, an Afrik, yo eseye l sou makak, makak mache. M te pase videyo a pou te fè l la. Donk, ki moun ki paralize, ki konnen yo pral mete yon ti bagay k ap fè l ka vin mache? Bon, lè w pa gen 5 kòb, ou se malere, gen de fwa, li pi fasil pou priye. Men lè w kòmanse posede half million dollar, lè w ret nan yon kay ki vo 600, 700 mil, 1.5 million dollar, lè w gat nan lakou a, ou gen yon BMW k kanpe dènye kri, gen yon Mercedes dènye kri k kanpe, Suddenly ou pa ka kondi ankò, ou pa ka fè anyen ankò. Epi kounye a gon tretman ki ka fè w moute machin sa w kondi l, se lè sa a w a konprann èske ou pral mete l pou mache oubyen èske ou pral tann Jezi pou Jezi w ap di legliz priye pou mwen pou m wè si pye a tounen mache. Èske nou la? Men de tout fason, nou pa nan kont a pèsonn. Jezi di, kan le Fils de l'homme reviendra, kisa kesyon an ye? Trouvera-t-il la foi? Chers amis, chers frères et sœurs, ay dènye kout dlo a. Nan yon peyi ki rele Albani, Albania, Albani, yon peyi ki sitiye an Ewòp. Gouvènman an fèk enstale yon minis ki son artificial intelligence. E m pral moutre nou foto minis la. Li menm se pa konpitè a sèlman non. Men yon bagay ki fèk vote la. Minis la rele Diela. E premye minis peyi sa a rele Edi Rama, de peyi Albani. Li genyen yon artificial intelligence ke l rele Diela. Yo di sa ap eseye, sa ap fè ke yo bare korisyon a 100 pou 100. Sa vle di gouvènman moun p ap ka vòlè. Donk gouvènman an ba l lòd, lwa vote, gen yon minis ki se yon artificial intelligence. Se premye peyi an Ewòp ki fè l, e lè yo rele l y ap pale avè l, sa se vwa wi, se pa tape non, men minis la. Yo rele Dyela, yo di Dyela, e kouman w wè gouvènman ap mache la? Dyela di, e, nan sante, gen tèl kòb ki pati, tèl kòb, sa pa dwe fèt. E, tèl bagay, tèl bagay. E, nan fè wout, e, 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 Dyela, Dyela. E gouvènman an pi kwè nan Dyela ke tout lòt moun ki vin di yon bagay. So, si Dyela di, e, si Dyela di frè Jak pran yon 10 dola mal, Yo poko menm poze frè Jak kesyon, li gentan al nan prizon pase pawòl Dyela selon levanjil se wi e amèn. So si yon peyi kòmanse pran kon konpitè l fè sèvi yon minis, lè m ap esplike yon moun bagay sa ou konn sa moun nan di? Di m kisa moun nan di, a m tande yon nèg pale. Gen yon moun ki di, gen yon moun ki di an nou voye Dyela Ayiti. Donk ou wè si m ta pran nou la nou mete n nan tèt peyi a. Y ap fè nou kado yon Dyela, nou tonbe nan artificial intelligence la pou la. An nou pa bay tèt nou manti, pa vre? Nou tonbe ladan l la pou la. Now, lè w tonbe kwè, ou kwè, ou kwè, ou malad, konpitè a di w men sa pou w fè. Ou fè sa, konpitè a di w men sa pou w fè. Ou gen yon pwoblèm, konpitè a di w men sa pou w fè. Ou lekòl, ou gen pwoblèm anglè, konpitè a di w men sa pou w fè. Ou gen pwoblèm migrasyon, e l gen repons a tout bagay. Tout bagay. Ok? Now, lè w jwenn solisyon a tout bagay, e lajenès ap ri la, nou p ap site non, gen anpil moun la, jan w wè yo chita la ki itilize chat GPT. Anpil, anpil, anpil. Vire tounen y ap poze chat la kesyon. So, lè w itilize, nou pa di pa itilize, bon, m t ap site non, e sè Frans menm leve men l, li di li menm, m pa kache di nou m itilize. A, a, bon, sè Frans onèt, sè Frans leve men l. Ok, men mwen m di lajenès, paske pi fò nan granmoun yo pa reyèlman konnen l, ke jodi a nou pale de li. So, lè w rive itilize, nou pa di itilizasyon an pa bon. Paske, apa m te bezwen yon bagay teknik, m te bezwen yon pwoblèm nan yon kay. Ou konprann? Li gen dè enfòmasyon, li, tout sa nèg yo kreye, yo envante, yo itil. Pwoblèm nan, se itilizasyon an, ki kote l ka pran w, ki kote l ka mennen w. Pa egzanp, TikTok se yon bon bagay, pa vre? E Facebook se yon bon bagay. Telefòn nan se yon bon zouti. Men, nou dakò tou, telefòn nan ka pran w, li mennen w nan lanfè. Depan de kisa w al tande, kisa w pibliye, ki plezi ou pran ladan l. Amen! But now, nou fin wè, men Dyela, Dyela nan gouvènman Albany an, e anpil moun dakò nou ta renmen mennen l an Ayiti. Yo konprann? Donk, sa se Albany. Now, piske nou te wè, nou te wè Artificial Intelligence, men nou te wè tou genyen SI, ki se kisa? Entèlijans kisa? Entèlijans espirityèl. Donk, si l pa atifisyèl, Si l natirèl, li espirityèl, kiyès ki bay li? Se? Ayayay, come on legliz, kiyès ki bay li? Se? Oh, come on, m pa t dwe menm mande nou sa de fwa, pa vre? Ok, donk, youn nan tèks, Egzòd 31 vèsè premye. An nou li ansanm. Kisa l di? Letènèl, e l di, Sache que j'ai choisi Betsalaël, fils d'Uri, fils de Hur, de la tribu de Juda, je l'ai rempli de l'Esprit de Dieu, de sagesse et d'intelligence. An nou kanpe la. Sa se spirituel kisa? Sa se entèlijans spirityèl. Sa vle di pa gen yon machin y al mete yon konpitè, petèt machin nan ka deteryore, mete w nan zen. Sa n ap chache tout kote a, Letènèl ka bay li e nou di beni swa Letènèl. Mentnan, Kisa Letènèl di l bezwen pou l fè? Et de savoir pour toutes sortes d'ouvrages, mwen rann li kapab pou l kapab fè dèzen, pou l te ka travay lajan, leren, pou l grave pyè, de travailler le bois et d'exécuter toutes sortes. Letènèl bay entèlijans. Pa t gen yon inivèsite, pa t gen yon kolèj, e Letènèl ta pral fè tanp la. Fòk te gen, te gen tèt lyon, te gen, nou sonje, nou konnen sou lach de lalyans la, pa vre? Sou bwat la genyen de anj, pa vre, ki fèt an kisa? An nò, ki gen zèl kisa? Deplwaye. Fòk gon moun ki te gen entèlijans, ki konnen pou l fonn lò a, pou l fon moul, pou l vide lò a, epi lè l sòti, pou l sòti fòm anj la. Bon, si w potko, ou pa t al lekòl, pa t gen lekòl dè za e metye, pa t gen bagay sa yo. Fòk gon moun ki te fòk te gen yon pwisans ki pou ba w entèlijans pou kapab fè sa. E lè sa a potko gen artificial intelligence, pa vre? E lè sa a premye moun ki te bay entèlijans la, li rele Letènèl dèzame e l te bay entèlijans espirityèl. Donk, jodi a ankò, si yon moun bezwen entèlijans espirityèl, nou ka mande l. But now, Konbyen Ayisyen, konbyen moun la ki janm mande Bondye, ban m entèlijans pou m kapab envante yon bagay? Ah, I love it! Wow! E 4 moun ki leve men nan sal la. Wow! That's great! Paske youn nan pwoblèm nou genyen kòm Ayisyen, maten an m t ap di, maten an m te nan machin nan pandan m al chache moun Wizberry yo, m t ap esplike frè Mackenson yon bagay. Nou wè, nou konn sa yon sèk ye, pa vre? Yon won. Dèfwa priyè nou, nou anndan yon sèk. Nou leve nan maten, nou di Bondye mèsi pou nwit la. Se byen. Nou di l beni jounen an. Se byen. Timoun yo, pwoteje timoun yo. Se byen. Si nou pral travay, nou mande l pwoteksyon pou n ale e nou mande l pou n kapab tounen an byen. Kounye a, kèk moun ki gen yon ti tan pi long, si gen yon dèt, yo priye Bondye pou kapab wè si ta sòti nan dèt la. Kèk moun ki gen yon ti tan pi long, si yo gen pwoblèm imigrasyon, yo di, Letènèl, nèg sa k ap matrake nou an, fè yon bagay. Epi, demen si Dye vle, fè w priye ankò, ou pa rann ou kont, ou fè menm priyè a. Apre demen, menm priyè a. Semèn pwochèn, paske se toujou timoun yo, se toujou kay la k beze peye, se toujou yon travay, se toujou pwoteksyon, epi priyè a rete anndan yon sèk. Ou bezwen yon lè pou di Bondye, m bezwen chanje karaktè m. Konbyen moun ki janm mande Bondye chanje karaktè l? Konbyen moun ki janm di Bondye, m bezwen pou w ban m pasyans pou m ka deal a tout moun? Amèn, glwa a Dye. Nou bezwen antre sa yo nan priyè. Konbyen moun ki di Bondye, ban m yon entèlijans pou m ka envante yon bagay pou m vin rich? That's right. Tande, levanjil, ou di mwens a bouch nou, ap ede di, a, mwen bon konsa. Oubyen n ap lapriyè di Bondye, m pa bezwen anyen, ban m sekirite. M pa bezwen anyen, ban m sante. E lolo n ap lolo Bondye, paske nou bezwen plis ke lasante. E si se vre, m ap tann yon moun di amèn. Mwen sispann lolo Bondye. Non, m pa bezwen anyen, ban m sante. Epi n ap nwi Bondye, nou pa ka peye kay la, n ap nwi Bondye, nou bezwen kòb, n ap nwi Bondye, nou gen moun Ayiti nou bezwen ede, n ap nwi Bondye, nou ta renmen woule yon bèl machin, n ap nwi Bondye. Men nou di Bondye, m pa bezwen anyen, kounye a mwen m fin granmoun, m pa bezwen anyen, se ale m prale, mwen e sante m bezwen. Ay lolo Bondye. Tout moun ou wè k rich yo, se chita yo te chita. Ou pa wè kou w antre nan Lowe's, ou antre nan Home Depot, ou jwenn yon bagay. Ou pa janm chita ou gade yon tay zong. Ou wè se yon bagay byen senp, men se yon moun ki te chita, ki te wè zong moun ap men long, sa bout kouto, epi ki chita k reflechi, epi sa w tande a, li envante yon bagay, klip, klip, epi tout moun achte l. So, li pa lòt bagay non, li pa mande ou oblije, lè Letènèl ap ba w entèlijans la, ou pa oblije se nan yon kolèj ou ta ale, nou pa di moun pa al nan kolèj non, e, kenbe lekòl non. Men pa oblije se aprann ou al aprann nan kolèj pou w vin fè envansyon non. Nèg sa k miltimilyonè a, Elon Musk, Nèg kiyès sa ki te envante Facebook la? Zuckerberg kouman l rele a? Hein? Se yo dwe nan yon garaj li te chita avèk yon lòt. Epi l chita, yo chita ap reflechi, yo reflechi, yo nan yon konpitè, nan yon bout konpitè yo chita. Kounye a la yo rive, yo envante yon bagay, lemond pati dèyè l epi yo miltimilyadè. Nou pa di nou bezwen rive nan nivo miltimilyadè paske si nou rive nou gen twòp kòb, n ap lage men Bondye. An nou onèt, paske twòp lajan ka vire tèt. Men, chita dakò a jan nou ye la, nou vle ret konsa a, nou bezwen pou n fè yon ti shape, fè yon ti chanje priyè a, pou n di Letènèl pou l ba nou entèlijans espirityèl. Amèn! Amèn! Donk, Letènèl bay entèlijans espirityèl. Menm lè lèzòm envante entèlijans atifisyèl, menm lè sa yo envante yo, yo itil anpil fwa, men an nou fèt atansyon pou artificial intelligence pa ranplase entèlijans espirityèl. N ap pran yon dezyèm tèks, li di, Egzòd 31 vèsè 6, Et voici, je lui ai donné pour aide Oholiab, fils d'Achimac, de la tribu de Dan, j'ai mis de l'intelligence dans l'esprit de tous ceux qui sont habiles. Letènèl di, mwen mete ki sa? Entèlijans ki bò? Nan lespri yo. E pa sa lèzòm fè? Yo pran yon sikwi, ki kote y al mete l? Yo pa pran l met nan pye, yo pa pran l met nan ponyèt, yo pran l y al mete kot lespri nou ye? Sa vle di Bondye kreye yon ti eponj la, eponj la gen lang pou aprann, li gen matematik, li gen jeni, li gen medsin, li gen tout kalte bagay ou konnen ki genyen pou aprann. Li la, yon bout eponj, yon ti bagay mou, trip. Epi Letènèl menm nèke l lanse yon lòd, epi l devlope sa pou l devlope a, epi w entèlijan, ou bon, w ap fonde seri bagay. Lèzòm pa chita ap pede mande Bondye l, epi y ale, yo fè lespri yo travay, yo fè yon machin. Pa vre? Nou gen pour qu'il fasse tout ce que j'ai ordonné. Nou gen yon lòt tèks ki di Danyèl. Pa vre? Nou sonje Danyèl, pa vre? Si yon moun pa gen entèlijans espirityèl, Kijan pou yon nèg fè chita nan kabann li, li fè yon rèv, se pa ou ki te dòmi, ou pa t nan dòmi nèg la, ou pa t nan menm kabann avè l, epi ni pou al kot Bondye, epi Bondye di w men sa rèv nèg la te ye a, epi w chita ou esplike nèg la men sa l te fè a. Nou tout la nou konn yon sèl moun ki di amèn. Nou tout la nou konn istwa Danyèl, pa vre? Se nèg ki pran k al esplike wa a men ki rèv ou te fè. Pou w fè sa, se pa entèlijans atifisyèl, se te entèlijans espirityèl. Danyèl fè sa. E lè wa a bare, yo di, e madan wa a di, a pa fatige w, w ap ede goumen, al chache, paske gen yon nèg ki gen yon espri siperyè de la syans et de l'intelligence, la faculté d'interpréter. Nou te wè sa nan chat GPT, pa vre? Chat GPT entèprete, li aprann, li panse, pa vre? So, sa se chat GPT pa Letènèl la, pa vre? Letènèl mete lespri nan ou menm, epi li fè w gen yon espri siperyè, li ba w syans, entèlijans, li ba w fakilte pou entèprete sonj, pou eksplike bagay, pou rezoud de kesyon difisil. Letènèl fè l, e Letènèl ka fè l ankò. Amèn! Amèn! E m panse se dènye tèks nou tou, nan 2 Wa 6 vèsè 12. Nou sonje bagay sa a, Izrayèl avèk Jida, avèk ki peyi sa a ki nan kont. Epi wa a, wa a ale, chak desizyon wa a pran pou l bare Izrayèl, Izrayèl gentan konnen. Yon lè, wa a rele tout sèvitè yo, Li di, m bezwen konn ki trèt ki nan mitan n la, chak fwa m fin fè yon reyinyon, m di yon bagay, ki gentan pote ale, pote vini. Kisa yo reponn wa a? Yo di, a, mon roi, gen yon pwofèt ann Izrayèl ki rele Elize. Nèg sa a, menm sa k pase nan chanm ou a madanm ou, li gentan konnen l la di. Sa se de lentèlijans. Sa se de lentèlijans. Chers amis, chers frères et sœurs, ChatGPT, entèlijans atifisyèl, enpòtan, li itil. Dayè lajenès, anpil granmoun la, mwen renmen l, m gade l, li rann lavi a pi kout. Byenke a nivo m ye a, m pa pral mande l pou ban m yon mesaj pou m preche, men kwè m si w vle, si w al fè l, l ap ba w mesaj la. A tout tèks. Epi sa k pral la, yon fraz wi ou ba li. M te ke di l yon mesaj sou lafwa, epi m di l 10 minit. Si m te di l 20 minit, li t ap ekri plis bagay. L al nan Labib, l al fouye tout bagay. E m pa vle pran sa pou vre, pou nou fini. Yo di, te gen ki, li sou entènèt la, yo t al fè yon eksperyans avèk Artificial Intelligence, yo poze l kesyon, e nan kesyon yo poze l la, yo di, èske Satan dèyè sa a? Epi, li pa reponn non, men l di, kind of. Yo mande l kijan, li pa di l se Satan non. Men, Satan konnen sa a, e Satan ka itilize l pou ateri, pou pran tout moun, pou devye w de Letènèl. E yo di, kijan? Li di, pa egzanp, Lachin chanpyon nan sa. W ap mache nan lari kounye a an Chin, yo pa bezwen anprent ou, yo pa bezwen anyen, gouvènman an gen kapasite, atravè satelit, li wè foto w nan lari a, li konnen se Daceus, li wè kote w sòti, li wè sa w sot fè labank, li wè w sot fè tout ki bagay, li konn ki moun ou ye, èske w te vòlè deja, èske w te sesi, w te sela. Donk yo tèlman, epi pandan l ap swiv ou a, li konnen w te vòlè, li gentan wè w pral antre nan yon magazen, yo di, hum, nèg sa a konn kase magazen deja, polis gentan al kanpe tann. Lachin gentan pare. E tout sa, sa e degre artificial intelligence k ap jere an Chin. E tout peyi, Lèzetazini, menm si w wè n ap dòmi oubyen nou pa konnen, e pa fòt nou, tout peyi ap travay, y ap konpit, yo nan konpetisyon pou yo kapab rive gen top teknoloji a. E se sa k fè, wè ki bagay ki rive w, ou pa rann ou kont. M sonje premye fwa m pran tès, m ap pase èpòt. Sa gen plis ke dizan. M rekonèt sa, m pa konn si lòt moun sonje sa, mwen mwen viv li. M parèt nan JetBlue, lè w ap vwayaje, ou gen yon boarding pass, pa vre? Papye, resi, men kot sit ou ye, chèz ou ye, bagay. M parèt a boarding pass mwen, epi lè m rive devan flight attendant la, devan moun ki sou kontwa a, epi m wè yon ti bagay tankou yon ti iPad, epi m wè figi m parèt, Mark Thomas, pa, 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 epi lè m lonje sa, li di m, non, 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 ou mèt ale. Yo pa peze anyen, yo pa fouye anyen nan konpitè anyen. Kat mwen nan men mwen, m ap parèt, bagay la rete wouurr, epi m wè foto mwen, m wè Mark Thomas, epi yo fè m sa. Epi yon check mark vè, sa vle di nèg sa a ka moute avyon. Lè sa a, eseye yo t ap eseye. Donk kounye a afè ti zèl papye w kenbe nan men w, si w ta wè kèk enpòt ap fè l, nan betiz y ap pase w. Sa vle di yo ekipe, yo gen enfòmasyon nou tout ki la. Pa konprann ou ka kache, ou ka kouri. Pa konprann ou ka fè anyen. Men ki youn nan bagay nou bezwen di, si jodi a, se la n ap fini, si jodi a, pa vre sè Djemèl, on moun pa fè pa w gen pou fè a, si w gen pou marye a Jezi, ou pa tou marye a Jezi jodi a. On sèl moun di amèn. Si jodi a, ou gen pou pran yon desizyon pou kite peche, pou mache a Letènèl, ou pa fè l jodi a. Si jodi a, ou gen pou chanje lavi w, ou vin gen yon vi kretyèn, sa nou rele, nou pa rele kretyen vin al legliz non. Pou w vin ap viv, karaktè w mache a jan Jezi vle a. Ou pa fè l jodi a, m ba w garanti. Gon lè k ap rive ou p ap menm gen nan entansyon pou fè l paske w ap tèlman gen teknoloji a alapòte w. W ap tèlman gen bagay alapòte w. W ap tèlman gen bagay ki rezoud pwoblèm ou, ou pa gen tan pou al mande Jezi anyen. E chak fwa li pwouve nan tout gran peyi yo, An Almay, m di l sa isi a deja, y ap vann on bilding, plizyè bilding. Chak moun ki vin achte, se pou yo fè ba, restoran, bagay. Men se legliz yo ye, legliz yo rive genyen 10 moun, 20 moun ki vin ladan. Ou imajine yon katedral k ap boule 1000 dola, 2000 dola kouran pa mwa. Epi se 10 moun ki ladan. Donk yo kòmanse fèmen legliz yo. Donk kounye a mèt legliz yo di bon, piske nou fèmen, nou ta renmen se yon lòt legliz k achte l. Men piske nan peyi sa yo di w dènye fwa yon manifestasyon te fèt, se paske sou chak 100 moun te gen 3 moun ki pa t ap travay. Nou konn sa vle di 3 pousan? Sou chak 100 moun gen 3 grenn moun ki p ap travay. Sa vle di tout moun nan peyi sa ap travay. Donk lè tout moun ap travay, tout moun gen lasante, tout moun gen asirans, kot Jezi? Donk nou ka konprann, gen de fwa ou ret atache a Jezi paske se plis gen bezwen yo, men si gen yon ekip bezwen ki vin konble, sa ka rive mete w nan yon sitiyasyon si w pa pran Jezi depi kounye a, w ap pèdi lafwa. E lafwa se pa rete w ret konsa w rayi Jezi, se rete w ret konsa epi w ap ekate. W ap ekate, w ap ekate. E se sa k fè Jezi te poze kesyon, li di, Quand le Fils de l'homme reviendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Que le Seigneur vous bénisse.